Kèlkeswa nèg la, avan w pran yon fanm, chache konn kiyès li ye dabò. Gade yon clash ki lage la jodi a antre mwen e Haitian Fresh. Haitian Fresh pa konnen, m pa konnen tou. On fi ki di l ke mwen di ke piga l post mizik li. Se pa vre. Haitian Fresh di l nan live la. So nou konn de ki fi m ap pale. Mix, lè m wè w m ap kase bouda w. M ap kase bouda w tande men, m jis di w sa. M jis di w sa. M pral moutre w poukisa yo rele m sanzave a. Ou konprann? W ap pale mal avèk bouzen dèyè do m, w ap pale mal. W ap di, oh, ou di tifi a pa mete videyo m nan paj li, paske Haitian Fresh deja milyonè, li deja milyonè, poukisa w ap sipòte misye? Langèt kase bouda w Tony Mix. Tonnè boule m dan. Ou konprann? E nan entènèt li ye, m ap pale konsa, pou yo ka al di w, pou yo ka al di w, si m wè w, si m wè w jodi a, pa eseye Tony Mix, man. Ou pa konn sa w fè la. M pral moutre w poukisa yo rele m sanzave. Ayisyen w ye, poutèt sa m pa t vle kase bouda w, paske Ayisyen w ye. Bann vòlè w ye, vòlè w ye, w ap pede pale mal. W ap pede pale mal. Ou fè l yon premye fwa, m pa di anyen. Ou fè l yon dezyèm fwa, m pa di anyen. Sa fè twazyèm fwa, yon moun gen yon nan kasèt, nan telefòn ap pale mal menm. Fò m fout ou yon kalòt a men. Haitian Fresh bay 10 000 dola pou yo pran m pot ba li, bon mwen menm m bay 30 000 dola nenpòt moun ki pran Haitian Fresh ki pote l ban mwen pou m fout li 3 zoklo nan tèt li. M ap bay 30 000 dola. Ok? Ok? Ou gen la ap jwe. Haitian Fresh, m ap kase bouda w lè m wè w. Ok? Ok. Haitian Fresh. Jou m wè w, m ap kase bouda w. Ok, Haitian Fresh. M ap bay 30 000 dola pou nenpòt moun ki jwenn Haitian Fresh, pote Haitian Fresh ban mwen, m ap fout li 3 zoklo nan tèt chòv li a. M ap kòs, kòs, kòs. Ok, m ap bay 30 000 dola. On moun pote Haitian Fresh ban mwen. Diamond ki fè sa wi menn. Oh! Si m pa respekte madanm mwen, m te dwe plimen bèk Diamond jou sa wi. Non boule m. Ah! Oh! Oh! Pa gen pwoblèm. So, ou wè tout bagay ki gen avèk Haitian Fresh lan? On malantandi, man. Ban m kite moun yo moute pou m ka pale sa. Paske depi moun fè fake avè m, m ap fè fake avè w tou. M ap delete tout mizik fi sa nan konpitè m nèt. Yo, man, oh! M sezi. M poze, m poze. So, kounye an, m poze. Stevie, ban m yon gwòg. Black Diamond! Ah! Black Diamond te ka touye m tou. M te dwe plimen l oubyen m te fè nèg mwen yo plimen l. Franchman. Oh! Black Diamond ui menn. Kèl di Haitian Fresh oh oh m di l piga l met mizik li nan bagay li oh l milyonè ui menn. Monchè fi sa stupid menn. Oh! Tonnè boule m bonbon. Yeah man! Black Diamond ui menn kèl di sa ui menn. Yeah man. Si m pa t respekte madanm mwen, m te dwe plimen l nan radyo a jou sa wi man. Wi. Oh my God. Madan Johnny. Yeah. Misye pa nan tenten non papa. Mwen renmen sa. Yo, mwen renmen sa, misye pa nan tripotay. Yeah, misye pa nan tripotay. Yo man. Yo, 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 ASAP. Veye kò nou a Black Diamond man. Veye kò nou tande a Black Diamond. Veye kò nou a Black Diamond. Ah pou sa tout bagay sa la. So nou tande tout pale anpil ki genyen an, Haitian Fresh di konsa ke gon ti dam ki dil konsa ke mwen dil pa mete mizik li nan Instagram li. Konbyen moun Black Diamond gen nan Instagram li? E Black Diamond vin nan radyo a, m tèlman ap blas mizik li a pou li, tout moun ap kòmante, tout moun ap jwe, tout moun kontan. Epi, m te gen yon pwogram pou m vin jwe pou li, m pa t ka vini jou sa. Kounye a li di Haitian Fresh, Otonimix di l pa met mizik li a. Jou sa ou te vin nan radyo a, m te dwe plimen w. A tout e vre, e vre baz. Paske sa te rete pou Black Diamond te. Black Diamond vin di m o, o 4 7 pa gen paspò. Li bezwen al fè videyo a Sendomeng. E li ap regle bagay paspò pou. Ey! Ok. Pa gen pwoblèm non, Diamond. So, ba l mesaj a mwen. Di Black Diamond, Tony Mix voye di l konsa. Jou l te vin eksplike m pwoblèm li te gen ak 4 7 nan razwa a, m te dwe plimen l. Si m pa t respekte madanm mwen, m te dwe plimen Black Diamond. Franchman. Pa gen pwoblèm. Yeah men, yo, e chen fè, yo. M sezi men. Black Diamond. Ah. Ou wè 4 7? Si w ta fanm sa l ap fout touye w. Manmzè li menm ki vin di tout moun o wi, 4 7 ap bo a yon fanm. 4 7 ap bo a yon fanm. Sou Instagram li kita 4 7 li pa 4 7. 4 7! Antouka m ale tande, m ale guys. E m pral kite nou. Djebli! Yo pa ansanm ankò? Ok. Anben, se kite l te kite a 4 7. Li vin eksplike m pwoblèm li. Li vin di m o wi, li kite a 4 7, 4 7 gon fanm, l ap bo a fanm nan sou Instagram, bagay sa yo, li pral fè videyo a Sendomeng, 4 7 pa janm vle leve bouda l al regle anyen, 4 7 chita nan kwen, se fimen. Ok. Black Diamond. M ap fè nèg mwen yo fout yon pli bwa, tande mwen menm ki di w sa. Steevy add li non. Non, m ap fè nèg mwen yo rive sou li. Gade! Antouka, m pa al gad sou Instagram mwen. M pral bloke l tout kote nèt. Li menm ki di Haitian Fresh sa. So, respè pou Haitian Fresh man. Ki son nèg ki gen kran. Ki ka kanpe pou l di wi men kiyès ki di l sa. Yeah, li menm, li menm. Black Diamond. Stevie Jordan pral bli, Stevie Jordan. Black Diamond. Yo pral bli mwen. M ap vin pou ou. Johnny, non, Johnny, non, ou pa nan bagay sa yo, Johnny. Johnny pa nan bagay sa yo. E pa ti fanm sa ki ta yo mele an? Non. Konn ap vire a yo mele an? Yo mele DJ Elvis Non, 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 pa rive la. Nèg yo. Antouka, n ale. Bye bye tout moun, respè. Respè pou Haitian Fresh, paske Haitian Fresh montre ke son nèg ki gen kran. Haitian Fresh, salute bro. Respè pou ou toutan. Epi nou pral travay ansanm man. Black Diamond, wè ou menm, al anba. Kèlkeswa nèg la, avan w pran fanm, chache konn kiyès li ye dabò. Gade yon clash ki lage la jodi a antre mwen e Haitian Fresh. Haitian Fresh pa konnen, m pa konnen tou. On fi ki di l ke mwen di ke m piga l post mizik li. Se pa vre. Haitian Fresh di l nan live la. So nou konn de ki fi m ap pale. Bondye ap kale w anpil. Si Haitian Fresh te viktim mwen oubyen m te viktim li, e t ap sou kont ou. E m son nèg ki respekte tèt mwen anpil ki fè ke m pa bezwen di sa m ta pral di an. M ap toujou rete jan m ye an. Avan w pran yon fanm, konn ki moun li ye. Lè w ap pran yon moun nan vi an, aprann chache konn kiyès li ye dabò. Paske l ka koze lanmò w nan yon sèl jou avèk yon bagay ke w pa konnen. Haitian Fresh, m kontan anpil paske w kanpe sou live la ou di l. Respè pou ou brother, ou montre ke ou gran anpil. E m ap ret moun mwen ye a. Frekan, respekte tout moun but pa monte sou mwen. Kèlkeswa nèg la, avan w pran fanm, chache konn kiyès li ye dabò. Gade yon clash ki lage la jodi a antre mwen e Haitian Fresh. Haitian Fresh pa konnen, m pa konnen tou. On fi ki di l ke mwen di ke m piga l post mizik li. Se pa vre. Haitian Fresh di l nan live la. So nou konn de ki fi m ap pale. Bondye ap kale w anpil. Si Haitian Fresh te viktim mwen oubyen m te viktim li, e t ap sou kont ou. E m son nèg ki respekte tèt mwen anpil ki fè ke m M pa bezwen di sa m ta pral di an. M ap toujou rete jan m ye an. Avan w pran yon fanm, konn ki moun li ye. Lè w ap pran yon moun nan vi an, aprann chache konn kiyès li ye dabò. Paske l ka koze lanmò w nan yon sèl jou avèk yon bagay ke w pa konnen. E Chen Fresh, m kontan anpil paske w kanpe sou live la ou di l. Respè pou ou brother ou montre ke ou gran anpil. E m ap ret moun mwen ye a. Frekan, respekte tout moun but pa monte sou mwen.